Paske nou pral dekouvri BIC an 2000. Men avan, byen, ou te konn fè mizik. Wi, wi, avan m te konn fè mizik. 2000 lan, m pran l kòm yon repè ofisyèl. Ofisyèl. Paske an reyalite, se nan 2000 ke m deside ke m di fanmi m se sa m vle fè. Ok? Donk se dat sa a ke m di m ap fè l. Donk se pou sa, lè m ap pale nan laprès, mwen konsidere 2000. Men efektivman, avan 2000, nou te ti rapè katye, nou te nan ti gwoup E lè sa potko BIC? Non, pa t gen BIC, pa t gen BIC. M raple m ke m te nan yon gwoup ki te rele TLS. Ki te dabò Three Little Stars. Answit, m te gen 2, mwen m plis 2 patnè m, sa fè l te Three Little Stars. Epi gen yon patnè m ki rele Frantz, ki te jwe nan Pè Toma, non atis misye te Frantz. Lè nou vin entegre misye nan gwoup la, l vin pa ka Three Little Stars ankò, l vin Two Little Stars, pou n toujou kenbe TLS la. Donk, se te eksperyans de katye, e m te chanpyon menm nan yon konkou ke Djaeye te òganize avèk Master G. E Djaeye avèk Master G te òganize yon konkou ki te batize Non à la drogue, oui à l'éducation. Nan konkou sa a, te gen yon bann gran atis de lepòk. Te gen, anfèt, potko gen ORS, men te gen tout nèg yo an endividyèl. E donk, nèg yo, tout nèg sa yo te la alepòk nan konkou a. Epi mwen menm, avèk gwoup mwen ki te rele TLS, m ta pral chanpyon. E Djaye, anfèt, Master G ta pral fè nou anrejistre mizik sa a nan Tropic FM. Men la, m ap pale w bagay w ap fè an kachèt, bagay ou pa vle ke paran w konnen. Konprann? Men, of course, pou m tounen avèk kesyon an, talan te toujou la, anvi a te toujou la, pasyon an te toujou la. Men se an 2000 ofisyèlman ke m di, you know what, m ap lanse m nan karyè mizikal la avèk Flex, e se pou sa jodi a nou di sa fè nou 25 an n ap milite. Premye mizik ou pral lanse avèk Flex se te Wo? Non. Men Wo, se Wo ki pral pwopilse. Alò, men kouman sa pase. Premye mizik m ap lanse avèk Flex, se yon kanaval. Wi. Ki rele Pa fè vye jès. Ke Richard Sénécal, ki te alepòk pwodiktè egzekitif nou, te reyalize nan APN, nan mitan yon bann konntenè. Ok, se premye fwa tou m ap fè yon videyo ofisyèl. Donk la, nou an 2000. Answit, kanaval sa te byen mache. Te byen mache. Lane apre, m pral fè Wouj kou chabon. Apre Wouj kou chabon, nou pral fè Tèt anba, nou pral fè Preche precha, nou pral fè Alma Mater, nou pral gen an mwayèn 5 kanaval avèk Flex. Flex pral kanpe an 2004. Donk, 2005, John Mogène, ki alepòk se te basis Flex e maestro Flex tou, John Mogène avèk mwen, nou pral kontinye apre lè Flex kanpe. Donk, se sa fè an 2005, John avè m, nou pral lanse BIC Group. E se nan 2005 lan albòm Wo pral soti, ki ap gen mizik la tou ki rele Wo, ki te mizik fa albòm sa, an 2005, ki se te yon dancehall. Donk, Wo se 5 an apre ke l soti. Paske m kòmanse ak Flex an 2000. Wè, 5 an apre Flex. 5 an apre Flex, donk se yon albòm menm ki rele Wo. E kòm si w vle nou tou anchene sou sa, 3 zan apre 2005, an 2008, m pral soti albòm Pli Lwen. Ki pral gen Queen B sou li, avèk mizik Lè m wè w la, etsetera. E se ou k pral fè nou dekouvri nan dimansyon talan Queen B. Wi, paske daprè sa l temwanye m, e ki è vrè osi, li te fè anpil eksperyans avan m. Li te chante avèk yon bann gwoup, li te chante avèk Adlerman, li te konn fè koral pou Kadans, daprè sa l temwanye. E tout moun nan zòn li, Kafou, kote l te leve, konnen ke l se yon vwa ekstraòdinè. Donk, se pa yon aksidan konsa mwen avèk li, nou pral rankontre nan yon emisyon ke yo te envite m nan Telemax, an 2006. Epi li di m, Bic, e tout rèv mwen se fè yon mizik avèk ou. Men m pa t konnen l, ni an penti, ni an nati, ni an Adan, ni an Èv, m pa t konnen l. Epi, men, jou sa m te santi l gen yon vibrasyon nan gòj li. 3, 2 zan apre, lè m ap fè albòm Pli Lwen, epi gen yon mizik nou te bezwen yon koral sou li. Epi m ap chonje gen yon demwazèl ki te tou te chante avèk mwen. Paske m pa t gen lòt moun ki te disponib pou mwen. Epi m di m ap chache, epi m al tonbe sou li. Donk, rankont lan pral fèt konsa. Li vini pou koral la, epi lè l antre nan kabin nan, nou wè ke sa se yon lò. Epi se konsa n ap tou entegre l nan gwoup la menm, Queen B. E nou pral fè yon bann ane ap fè eksperyans ansanm, jwe nan plizyè kote an Ayiti. Donk la nou deja an 2008. Ok. Pi boum nou pral tonbe an 2010. Men sa pou m fè w konnen se ke lè Lè m wè w soti, alò mizik la rele Dyalòg moun fou. Wi. Men moun yo rele Lè m wè w. E se pou sa m vin oblije sou albòm nan rele l Dyalòg moun fou, ant parantèz, Lè m wè w. Lè m wè w. Lè Lè m wè w soti, kòmanse gen gwo deba k ap fèt sou li an Ayiti, nan nivo, nan espas inivèsitè a. FLA, ap ban m envitasyon pou n vin kòmante tèks la. Ou konprann? E etidyan nan Kiskeya ap apwoche m sou yon devwa ke yo gen sou tèks la. Donk, m vin kòmanse konprann ke tèks mwen yo ap pran yon lòt wout. Epi m vin santi yon pi gwo responsabilite tou. M di, bon, si moun yo, etidyan ap rele m pou tèks la, sa vle di gen lè gon bagay serye k ap regle la. M di, enben, ban mwen fè yon albòm eksklizivman an kreyòl, paske se premye fwa m ta pral fè sa. So, konprann ke de Flex a 2008, m chante an 3 lang. M ap ekri e chante an 3 lang. Fransè, kreyòl, anglè. Moun ki konnen, konnen. E ki trè divèsifye. Yeah. Mentnan, mwen di, apre 2008, sou enfliyans jan flè, jan tèks la ap mache nan peyi a, mwen di, ban m fè yon albòm an kreyòl nèt, paske gen lè moun yo renmen kreyòl mwen an. Paske moun yo kòmanse ap pale de kreyòl BIC a. Kreyòl BIC a. Pwezi BIC a. Pwezi BIC a. Donk, sa pral ensite m fè an 2010 yon albòm ki rele Kreyòl Chante, Kreyòl Konprann. Donk, albòm sa a, li pral gen plizyè hit. Gwo siksè. Oh wi, paske yon ti kalkil, yon ti kalkil se sou albòm sa a. E Vini Kòmè, se sou albòm sa a. Mentnan, sa pase trè byen an 2010. M ap mache tout kote ap jwe, nan espas inivèsitè a m gen plas mwen, etidyan yo plim alamen, kesyon nan men yo, nan bouch yo, epi n ap avanse ansanm. Epi m di kèt ban m renouvle eksperyans lan. An 2012, 2 zan apre, m pral fè Kreyòl Chante, Kreyòl Konprann volim 2. Wè, te vin gen volim 2. Volim 2. Sou volim 2 a pral gen Rutshelle, nan Mèsi Ti Cheri Doudou. Pral gen, n ap rive sou, n ap rive sou li. Pral gen Emeline Michel avèk, ki sou albòm sa a, avèk Lionel Benjamin, nan yon mizik ki rele Kole Zepòl, ok, ki alepòk m pa t menm konn kiyès ki te ekri mizik la, m te sèlman renmen mizik la, mwen reprann. Ok, men avèk letan, mwen vin rann kont ke se yon patnè sa rele ankò, talè m ap ba w non l, epi mwen reprann li avèk Emeline Michel e Lionel Benjamin. M pral gen Mandela tou sou albòm sa a avèk yon mizik ki rele Tounen, Wilner Pascal, Wilner Pascal, se li ki ekri mizik Kole Zepòl ke m te reprann nan. Mandela pral sou albòm sa a, Master Luck pral sou albòm sa a, Daphnus pral sou albòm sa a. M pral gen yon bann moun sou albòm volim 2 Kreyòl Chante Kreyòl Konprann. Donk se 2 bèl eksperyans, 2 albòm ki rete pou mwen, si m ap gade klasik mwen yo, Kreyòl Chante Kreyòl Konprann volim 1 an sitou, rete ladann. Apre pral gen vokabilè ki pral vin pran plas li tou, men jiske la. E sa m ta pral di w, paske ou pa ka rekile vokabilè a. Trè byen, la m ap pale jiskan 2012. Se pou mwen menm, bon, vokabilè a devan. Bon. Pou mwen menm. Pi kounye a, apre 2 albòm an kreyòl, bon, pwezi BIC a chita, moun yo vrèman konnen de kwa il s'agit. M kòmanse ap gen envitasyon nan lòt kote deyò peyi a pou m al pale de tèks mwen yo. Pa egzanp, MIT ap ban m envitasyon. Donk, n ap avanse. E antretan, mwen vin anbasadè de la francophonie akote de Belo e de Jean Jean Roosevelt. Alò, pou moun yo, moun ki pa twò konn istwa sa a, Belo de kote pa l ap frape, m ap frape, Jean Jean ap frape. Nou youn poko rankontre ak lòt. Nou youn konn lòt kòm atis. Ok. M ap rive sou pati sa, relasyon ki pral devlope antre nou. Trè byen. Men, Belo li menm, nan woule kò li, li jwenn yon apwòch de OIF pou l fè yon pwojè. OIF se Organisation Internationale de la Francophonie. Se sa. Pou yo fè yon pwojè pou yo mande misye pou l al rankontre timoun nan zòn rekile peyi a pou pale avèk yo. Epi Belo di, li pa anvi fè pwojè sa a pou kont li. Li di moun yo sa. Epi moun yo di, enben, kiyès ou anvi akonpanye w? Misye pwopoze BIC ak Jean Jean. Alò, jodi a, si nou twa vin anbasadè de l'OIF, se gras a Belo an pati. Yeah, yeah. Kredi pou Belo. Non, kredi, big, big man. Donk, kisa nou ta pral fè? Se mache nan pwovens ki pi rekile yo epi rankontre timoun yo. Dabò pou nou fè konnen kisa ki OIF la, men pataje valè ansanm avèk yo. Kisa valè ye pou nou, pou Ayiti. Paske se yon pèp ki gen kilti pa nou ke nou ye. Men timoun yo pa konn sa nou ye. Donk se te misyon pa nou sa. La nou deja an 2000, alò piske m vin anbasadè kounye a de l'OIF, de la francophonie, m di se moman pou m fè yon albòm an fransè. Paske gon lòt mache ki vin ouvè tou. Paske la, kounye a la, nou pral fè de prestasyon an Ewop, Bèljik, Lafrans, eksetera. Donk, an 2014, di, men, m pral travay sou yon pwojè. Antretan m vini, te gen yon pri ke Enstiti Franse òganize, m loreya ladan l. Ki rele loreya Viza pou la kreyasyon. Pri sa se kisa l ye? Yo voye w an Frans, antouka yo te voye m an Frans pou 3 mwa pou m al travay sou yon albòm. Tou frè peye. Ou rive, depi lè w ap kite Ayiti ou pa sou kont tèt ou, yo ba w yon ti estidyo, e la w ap viv pou w pwodui yon èv. M di bon, piske m deja an Frans, otan ke m tou fè yon èv ki kapab fè zye dou ak kominote fransèz la. Enben, lè sa a m ekri yon albòm ki rele Recto Verso. Recto Verso. Recto a ekri an franse, Verso a ekri an kreyòl. Paske se pa t yon albòm eksklizivman an franse. Te fèt an de lang. Kreyòl ayisyen, franse. Donk, sou albòm Recto Verso sa a, w ap gen de mizik tankou gen Wi La, se yon mizik an kreyòl, men Entwospeksyon, pa egzanp, se sou albòm Recto Verso a l pral sòti. M pral fè de kolaborasyon avèk de atis tankou Didier Awadi, ki pral kolabore avèk mwen sou albòm sa a. Gon lòt dam ki rele Beverly Bardot, ke m pral rankontre atravè yon zanmi m, ki pral fè yon remix pli lwen avèk mwen, entwospeksyon avèk mwen, e nou pral chante yon tit ki rele Pli lwen ansanm. Dam sa gon vwa ekstraòdinè. Donk la nou an 2014. Yeah, yeah. Mwen kwè se sou li tou k ap gen yon lèt pou Tonton Nwèl. Kote ke m pral ekri Tonton Nwèl yon lèt ke misye poko janm reponn mwen. Men m pa prese. M pa konn si l ap reponn ou. M pa prese. Donk nou an 2014. Mwen vin retounen Ayiti 3 mwa apre. Lè m retounen nan Ayiti, 3 mwa apre, paske m vin antre nan yon lojik de fè yon albòm chak 2 zan kounye a. Paske gade byen, 2008. Si w gade dat ou sòti albòm. Wè, 2005 te sòti an de, Wo sòti an 2005. Men depi an 2008, se chak 2 zan m fè yon albòm. Donk, 2008 se te Pli Lwen, 2010 Kreyòl Chante Kreyòl Konprann volim 1, 2012 volim 2, 2014 Recto Verso. Kounye a 2016, lè m pral fè albòm, m di, kèt, kounye a kisa m pral fè? Paske moun yo kòmanse abitye ak son an, yo kòmanse abitye ak diskou m nan, kisa m kapab fè pou m toujou konvenk moun yo ke gen yon bagay nèf pou yo vin tande? Enben, m pral kontakte yon jenn gason ki rele Master Luck, alepòk ki te gen yon estidyo pa twò lwen, misye te abite nan Dèlma 42, mwen m te nan Dèlma 34, donk nou pa lwen. Nou pa lwen. M di Master Luck, mwen pral fè yon albòm la, m ap chache yon lòt touch ke m pa genyen. Epi m ta renmen w fè m de pwopozisyon. Master Luck se beatmaker sa ki pral pwodui prèske 70 pousan albòm Vocabulary a. Misye te fè yon good job. Kisa lojik la te ye? Misye fè beat yo, misye voye ban mwen. Mwen tande, m pa renmen sa, m vle sa, kite sa. Epi kounya la, m pral degaje m jwenn tèks pou m mete sou beat yo. Donk sa vle di beat yo te fè avan tèks. Wi, misye fè beat yo pwopoze m, sa m pa renmen, m tou di misye m pa renmen sa, sa m renmen yo m kenbe yo. Lè m kenbe yon douzèn de beat, kounya kisa m pral fè avèk yo? Donk se degaje m kounya jwenn, degaje w jwenn mo. Jwenn yon sijè pou chak tèks. Donk, nan vokabilari nou pral gen Mèsi manman ki se yon klasik pou mwen. Nou pral gen Ti Mari Bèl Gazèl. Nou pral gen Yè ak Jodi. Nou pral gen Fasil Difisil ke m pral chante avèk Eud. Nou pral gen Se pa nou tout. E nou pral gen yon mizik Ochan ke yon gwoup atis te fè pou mwen nan Kokobrèt ak manadjè m pou te ban m yon sipriz, Lodana Chancy, Maron Konkonbrèt epi gon mizik ki pral rele Ochan pou Ayiti, yon bann atis, Queen B, Kibert Bastien, e Farah Joseph, e Master Luck, Olof pral jwe gita. Donk, la nou sou albòm Vocabulary e nou deja an 2016. Men, fò m di w sa, la w ap kouri avè m, e m pa vle w kouri avè m. Anben, ban m ralanti. Vocabulary a, m vrèman bezwen chita sou li. Men, m ap retounen nan Flex la avè w. Ok. E Flex, se vrèman fenèt ki pral ba nou BIC, batize BIC ke nou wè a, BIC ke anpil Ayisyen renmen, BIC entènasyonal la renmen ke n ap viv jounen jodi a. Sa di, apati de la ou lanse Flex lan, ki vin bay BIC sa nou wè la, on ka syèk nan karyè w. E sa fèk kòmanse. Donk, mentnan Flex pral vin kanpe. E lè Flex vin kanpe, vin gon bon poz avè w. Avan kòmsi ou 1 an poz. Wi, wi, wi. Sa vle di, 1 an poz se kanmenm lon pou yon atis. Donk pral vin gon poz avè w. Avan menm m antre nan detay lan, sa k te vin pase avèk Flex? Paske. Ok. Wi. Enteresan. Antretan, King D, ki se te maskòt Flex. Lè w te di Flex alepòk, premye moun ou te wè se King D. Yeah. Se yon nèg gran gagann, se yon gwo gason. Vwa misye enpresyonan. Se te yon atlèt. misye te gen kòm modèl li R. Kelly e misye te rekopye R. Kelly a nan kò l, nan vwa l, nan nanm li, nan lespri l alepòk. Misye te menm ap mache yon kann sou ponyèt li. Paske alepòk R. Kelly tou te gen stil sa a. Donk, mwen menm, lè m vin rejwenn Flex an 2000, Flex te gentan gen 4 an degzistans. Paske Flex fonde an 96. Rejwenn ou te rejwenn Flex. Jisteman, Flex fonde an 96. E m sonje sa tankou jodi a, an 96 m ap fè filo, King D ap fè filo tou, nou toulède nou nan Lycée National de Pétion-Ville, men nou pa nan menm vakasyon. M te nan apremidi, King D te nan maten. Youn nan bagay ki te toujou pasyone m, m te renmen atis la nan televizyon paske m t ap gade Caribbean Girl nan televizyon. Lè m vin konnen misye lekòl nan lise a tou, men l nan maten, m konn aranje m pou m vin lekòl pi bonè. Pou gentan kwaze a misye. Pou m gentan wè towo a. Towo a, li lekòl la la, men gwosè potray li, e toujou gen yon gwo radyo nan men l paske fò l fè moun yo tande mizik l ap fè yo, misye te renmen sa. Lekòl fini, wè l chita nan lakou lekòl la avèk kèlke zanmi l ap pase mizik Flex yo. Mwen de lwen m ap gad sa. Ok? Men 4 an apre, m pral rejwenn ekip la. Epi, men yo te gen 4 an, jan m te di w la. Ya, wi, wi, wi. Donk, vwala, se sa. Donk, m rejwenn yo 4 an apre, m kòmanse avèk yo an 2000. Si se sa kesyon an te ye. Ya, ya. Mentnan kounye a la, sa k pral vin pase? Sa k pral pase, jisteman. Sa k pral pase, se ke nou soti yon albòm avèk Flex ki rele Pouki. Antretan, King D vin gen anpil lòt moun k ap fè l zye dou. Pa egzanp, yon djaz tankou Djakout ke King D te renmen anpil tou, paske Duverger, se te patnè King D. Il me semble ke nèg yo te menm, te gen yon epòk yo te fè kèlke ane lekòl ansanm. M pa konn si m twonpe m ou pa, men antouka m konnen yo gen de bon rapò amikal. Donk, alepòk Djakout ap monte tou. Ebyen defwa King D konn oblije pou al jwe de bal avèk Djakout. M gen enpresyon antretan misye vin pran gou nan sa. Li vin devlope de rapò avèk Kadans, paske li te gentan pase nan Kadans tou. Sa vin kòmanse gon ti neglijans, si w vle, sou Flex. Ou konprann? Donk, se sa ki pral fè ke misye pral kòmanse pa twò la, pa twò prezan pou Flex, e ki pral bay Richard Sénécal e Patrick Pierre, alepòk se 2 mesye sa yo ki t ap jere gwoup la, kòmanse ba yo tou enkyetid tou, paske nèg yo te toujou wè nan Flex, se King D ki te pou pote djaz la. Epi se te sa l te ye vre. M pa t sanble yon nèg ki te kapab pote yon djaz sou do m, m te kab toujou akote King D. Ou konprann? Donk dekourajman sa pral fè ke yon lè Richard Sénécal te onèt pou l rele mwen avèk John pou l di nou, you know what ti mesye, m panse m pral fè lòt bagay, piske King D pa twò enterese avèk Flex ankò, mwen menm tou. M te fè yon ti tan avèk nou, se yon bèl eksperyans, men m anvi fè lòt bagay. Donk se konsa Flex pral kanpe. E se sa k pral ba ou BIC Group an 2005 ke n te di a, ke John Mogène avè m pral fòme. Ya. Ya. Donk, kounye a la, e, apati apre Flex, ou pral vin pran desizyon di non, fò m kontinye fè mizik, paske se sa m vle fè, se sa m renmen fè. Wi. Donk, ou pral vin lanse BIC. Wi. E ki pral vin bay BIC ke n ap viv jiska prezan. Wi. Donk, kounye a, apati de tout siksè, piske ou pale de sa deja, m pa pral tounen sou yo. Donk, lè ou vin lanse BIC, m ap retounen kote m te, kote m te santre w la, nou pral antre nan vokabilari a. Men avan m antre nan vokabilari a, m vle touche pwen sa, mizik Ti Cheri Doudou avèk Rutshelle la. E se youn nan mizik pou mwen menm ki pral fè anpil moun pral dekouvri diferant fasèt lakay Rutshelle. Se youn nan mizik ki kontribye nan karyè Rutshelle. Donk m ta renmen w pale de eksperyans sa. An 2008, youn nan atis, anfèt 2 atis fanm ki t ap katone, se te se te Tifane pou yon kolaborasyon li te fè avèk Belo, ki rele Se Kòmsi. Tifane alepòk. Alepòk se te. E sou 3 afich gen 2 Tifane kanmenm. Yeah, yeah. Epi Queen Bee. Men Queen Bee pral, pral, pral eklate apati de mizik li a. Se se m ap eksplike w pou m reponn kesyon sou Rutshelle la. Donk, an 2008, gen Tifane, gen Queen Bee. Kòm vwa k ap katone. Rutshelle alepòk se te fanatik Queen Bee. Yeah. Ok. Lè kounya la, gen de prestasyon m pral jwe Rutshelle konn la kòm atis tou. Men atis ke m poko konnen, atis k ap fè leve rido, eksetera. Li toujou manifeste lanmou l pou sa m ap fè a, di m ke l apresye m kòm atis, li renmen sa m ap fè yo. E li te toujou gen yon souwè ke nou kapab fè yon kolaborasyon ansanm. Epi, li toujou mande m sa, li toujou mande m sa, avèk tout sajès. Enben, se pou sa, lè m pral fè Kreyòl Chante Kreyòl Konprann volim 2 a, m di, bon, se okazyon, piske m ta pral fè yon bann kolaborasyon, paske m te pran plezi kounye a nan envite jèn atis ke moun pa konnen vin chante avè m. M di, ebyen, se moman pou ke. Jiskaprezan, w toujou renmen fè sa. M toujou renmen fè sa. Se nan moman sa m di, m di, Rutshelle, mwen jwenn mizik n ap fè ansanm nan. Alepòk, m te nan Dèlma 34, m fè l vini, epi m di l men tèks la, e men melodi a, epi ann egzekite. Li te trè, trè kontan, trè eksite, li chante l ansanm avèk mwen, e m ta pral menm pwopoze l pou n te vin fè videyo a Kanada. Se sa fè gon bon pati nan videyo sa, se Kanada l fèt. Ok. Donk se konsa rankont mwen avèk Rutshelle ye. E nou youn toujou trè respektye anvè lòt. Epi, m pa pral di ke se Mèsi Ti Cheri Doudou ki voye Rutshelle monte, paske Rutshelle te deja yon talan nan nanm li, talan nan nanm li. Men, m ka di Mèsi Ti Cheri Doudou se yon ti gout dlo ki ajoute nan sa k ta pral mennen Rutshelle monte a, paske fò n pa inyore pou ki pa t konprann mwen, ke l fè avèk Fantom tou alepòk. Paske Rutshelle te gen 3 hit alepòk, se te Kite m kriye, ki te deja t ap fè wout pa l pou kont li. Answit, Mèsi Ti Cheri Doudou e Pouki w pa t konprann mwen ke l te fè avèk Fantom. Ki te mache anpil tou. Te mache anpil. Donk, mwen pito di ke se te fason pa m pou m te kontribye a wout ke Rutshelle pral gen pou l pran nan lavi l. Evidaman, li menm tou, li met tout nanm li nan batay la, li met tout kò l nan batay la, e sa l te vle ye. Enben, jodi a w gen Rutshelle sa ki travay, ki se pa yon kado ke yo fè l. Non, se travay. Li travay, li travay, ou konnen tout sa Rutshelle pase, tout sa rezo sosyal fè l pase. Jodi a la, m kontan wè ke se yon fanm ki grandi. W ap wè l pa vann tèt li menm jan ke l te konn ap vann tèt li o debi yo. Bon, petèt se te yon etap, yon paj nan vi l, fòk sa te pase konsa, men vwala, se sa. Mèsi Ti Cheri Doudou rete pou mwen youn nan klasik ke m gen nan kolaborasyon. Ok, osi byen ke m kab pale de Lè m wè w, ki rete klasik de klasik, sa endetwonab, enben, m kapab mete Mèsi Ti Cheri Doudou nan lis la. N ap tounen nan vokabilari a. Wi. Vokabilari a, kòm talè w t ap fè klasman, pou mwen menm, si m ap fè klasman, m ap mete vokabilari a avan. M pa konn si w dakò avè m. Bon, m pa gen pou m dakò oubyen pou m pa dakò. Poukisa? Se ke lè yon atis fè yon èv, otomatikman èv la sòti, li pa pou atis la ankò. E chak fanatik gen dwa pou di mwen menm, swivan jan mesaj sa rive sou mwen, se sa ki pi bèl mizik la pou mwen. Ok? Mwen menm si w mande m, m ap di w ke lè m ap fè lis klasik mwen yo, Kreyòl Chante Kreyòl Konprann se premye a, Vokabilari se dezyèm nan. Sa se mwen. Men ou menm kòm fanatik, m pa gen pou m ni dakò, ni pa dakò, men m sèlman gen pou m konsyan ke mwen fè anpil bagay avèk albòm Vokabilari a vre. Ke se swa an tèm de revni, jan moun yo te achte l, jan m te gen prestasyon, jan m te gen deplasman, e jan tou lè m rive m jwenn moun yo ap chante nan live yo. Mwen rann kont ke efektivman, albòm Vokabilari a, paske entansyon ki te dèyè l la se al jwenn moun yo. Paske te gen yon lojik, fò w fè yon bagay lari. Men lè w ap gade sa moun yo rele lari a, swa fò l betiz, swa fò l trivyal. Mwen te di non, nou ka fè yon bagay ki lari san l pa oblije endesan. Donk, vokabilari menm, alò fò m di moun yo, non an, se pa mwen ki envante l, se Easy One nan bouch premye moun ke m tande mo sa se Easy One. Ok? M te renmen vokabilari. You know what? M te renmen l e kòm mwen te yon fanatik Easy One, e Easy One te gentan mouri depi an 2010. Donk se te yon doub avantaj, dabò pou m rann omaj a yon moun ke m renmen, epi piske tèm nan, mo a te fè sans pou mwen, m fè l. Donk lojik lè m t ap ekri l la, se fè yon pwezi ke menm si moun nan pa entèlektyèl, li ka retwouve lavi l ladan l, li ka chante, epi l te fasil, w ap wè refren yo, se de refren trè fasil. Se pou sa l te rele vokabi, lari se vokabilè ke nou vle moun lari yo ap chante. Donk, wi, se youn nan klasik ke m genyen, albòm Vokabilari a. Men, chak fanatik gen dwa pou l wè l diferaman, pou l di non, non, se Recto Verso. Pa egzanp, Tamara Suffren, li di w BIC fè yon sèl albòm de tout sa vi. Li rele Recto Verso. Sa w ka di l? Se li k konn kisa l jwenn nan sa ki fè l kwè l konsa. Ou konprann? Donk, fanatik yo gen dwa yo. M ap klase Recto Verso dèyè Vokabilari. Ankò yon fwa, wi, ou gen rezon, ou gen dwa fè sa w vle. E si demen maten ou vle mete l an dènye pozisyon, BIC p ap di w pa fè sa. Paske èv la, l pa pou mwen ankò. Pa egzanp, gen de tablo yon pent konn fin fè, pent lan gon bagay nan tèt li, wi. Men chak moun ki vini wè yon lòt bagay. Li t ap malere pou pent lan di, non, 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 sa w wè a e pa sa. Non. Kite chak moun. kreye mond pa yo. Tiga te di sa, Tiga te di sa. Kite chak, pa egzanp, mwen menm, m gen de tès, gon pawòl mwen di. M konn wè de fanatik k ap di, sa BIC a di a, men sa l vle di. Men sa l di m vle di a, e pa sa m te di, men m wè l vè sans tou. Kounye a, kòman m pral di moun sa, non, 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 ou pa gen pou w di moun nan l antò, pa, paske li gon reyalite, li gen reyalite pa l ki fè l kwè ke se sa bagay la vle di. E lè w gade vre, swiv entèpretasyon pa l la, l gon sans pou li, kite l viv ak sans li gen pou li a. Paske lè w fè èv la se sa, se pou chak moun ka atache yo ladan li, jwenn yon rekonfò ladan li. Si se sa l vle konprann k ap fè l byen, ainsi soit-il. Ainsi soit-il. Ainsi soit-il.